Sa k ap fèt Daytime News, sa k ap fèt ansanm avè w se RJ, ti nèg pa w la Daytime News. Jodi a nou vin avèk yon lòt videyo pou ou kote ke Carel Pèd avèk Dadou DYS retounen avèk bif la ankò. E nou sonje bif sa te kanpe akoz de sa k te pase Ayiti a. E tout animatè te met tèt ansanm e kòmsi pou yo vin avèk yon solisyon, kòmsi hing hang nan fòk li fini. Men ta sanble ke Carel Pèd avèk Dadou DYS retounen avèk bif sa ankò. Ann fon ti tande videyo kote Dadou DYS t ap pale de sa k te pase a. Ann swiv, aprè sa n ap retounen. Nivo jalouzi l lan, e l di l pou ke moun konnen, e l di l anndan ekip li wi. E se nan ekip li ke nou menm nou pral konnen istwa a. Nan moman ke Roberto ap fè yon live pou l kapab sakaje Roberto, mwen m pral di nèg T-Vice se yon bagay e mesye make sa. Carel Pèd pa ka manyen yon cheve nan tèt T-Vice devan Dadou DYS. Peryòd. E m angaje m pou sa. Sa se yon batay ki apèn ouvè e apèn kòmanse. Kisa Carel ye? Kisa Dadou ta ye pou m ta di ke m ap sabote yon travay ke nèg yo pran ane de ane epi jodi an pa jalouzi ebyen mesye nèg kap fè djaz jodi an valide Carel Pèd tout djaz kap fè album valide de madam nan valide l valide l paske sa li grav mesye ti mesye e pou nou wè nan kisa si nou nan lari a mesye e pa nan men tout nèg kote pou nou kanpe bwè te non mwen m di nèg yo m ka bwè dlo nan men lesifè. Paske m gen kapasite pou m bwè dlo. E nan men Lesifè m plis bwè. Se sa fè gen anpil fanmi, zanmi k ap rele m di Dadou pran prekosyon nèg yo pa renmen w. Kòmkwa ke Dadou pa gen plas li pou Vayz Touke valide slogan Dadou di. Kisa w janm fè nan biznis lan? Ke mache dèyè moun. E misye pwouve sa yè swa. E anpil moun te wè sa, nan moman ke nèg y ap fè yon live, epi misye al kanpe l al fè live tou, fè makak. Nèg sa yo patizan, e wont je je wont je ki koz nèg sa yo, yo pa yo pa di w Facebook e pou papa a manman yo wi. Yo pa di w Instagram e se fanmi gran papa yo li ye wi. Men ti mesye nou, mwen ap di nou li lè pou ke nou bay tèt nou yon pi bòn direksyon. Mwen resabman mwen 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 misye a avèk. Mezanmi fanmi m yo zanmi m yo subscribers mwen yo nou sot tande jan Dadou tap pale de Carel Pèd nou tande tout sa Dadou di e nou tande tout sa Dadou di lap fè nou tande tout jan li pale li di konsa ke Carel Pèd paka manyen yon plim nan cheve T-Vice Carel Pèd paka manyen youn nan nèg T-Vice yo li paka pale de T-Vice se Nan sitiyasyon sa map fè nou konnen yon bagay ke Dadou son nèg m te ka di misye depi l gen kòb nan men li depale. Vle ou pa, malgre m konnen sa map di a la yo pral yo pral yo pral kraze m, yo pral di konsa ke se manti map fè, men Dadou DYS Depi l gen kòb nan men l, li se yon lòt bèt. Kòb nan men Dadou DYS, li se yon lòt bèt. E nou sonje jan Dadou te konn ap pale de Disip. Nou sonje jan Dadou te konn ap pale de Gazman Couleur. Gad kounya la sa l ap di de Gazman. Gad kounya jan l ap pale de Gazman. Dadou DYS se yon nèg depi l gen kòb nan men l, depi l jwenn pou l ba w pye w l ap ba w l. Gad jan Dadou ap pale de Klass. Gad jan Dadou ap pale de Pipo kounya la. Gon yon sèten epòk, tande byen wi mesye dam, gon yon sèten epòk, se Klass li te, men sa l fè sa, nèg yo koupe biznis avèk Dadou. Ou wè jan l ap frape nèg yo la kounya? Gon epòk, èske w te janm tande Dadou t ap pale de T-Vice? Jamè. Albòm soti, fòk gen pwomosyon t fèt, T-Vice jere Dadou, m pa konn konbyen kòb li bay men T-Vice jere Dadou. Sa w panse l ap di kounya la? Carel Pèd pa ka manyen on plim nan cheve T-Vice. Paske l gen kòb nan men l, l ap defann, l ap defann biznis, l ap defann biznis li. Men Dadou fè bagay la twò klè. Antanke animatè, Ou fè bagay la twò klè. E pa depi w gen kòb nan men w sèlman pou w ap pale byen de yon djaz. Ou nan yon biznis, se animatè w ye, ou nan yon biznis, kòb ou pa, ou sipoze ap pale de yon djaz ki fèk pwodwi, ki fèk soti yon pwodwi. Swiv pou wè byen. Semèn k ap vin la, mwen di sa. Mwen di sa. Detay News li ye, mwen di sa. Swiv pou wè byen. Semèn k ap vin la, jan misye pral pale de Relax. Videyo Relax ki fèk soti a. Pase gon, mwen di sa, pase mwen konnen. Pase mwen, antèn mwen wo, m fè nouvèl. Pase gon kòb ki pral tonbe nan men misye pou djaz sa. Relax. Videyo l fèk soti a. Nèg yo ap prepare yon bagay la. Gon kòb ki pral tonbe nan men misye pou Relax. Dadou fè bagay la twò klè antanke animatè. Ou vin fè, ou vin parèt tankou yon animatè visye, yon animatè vòlè, toutan ou pa lage bagay nan men w, ou pap pale. Ou pap pale byen de djaz, se mal w ap pale sèlman. Fòk sa kanpe man. Ou pa ka yon animatè visye, ou pa ka yon animatè vòlè konsa. Se sèl animatè m wè k konsa mwen menm. Èske bif sa ap kanpe la oubyen l ap kontinye? Paske bif la sou wout pou l kontinye la. Paske nou sonje nèg yo te fè yon tèt ansanm kote tout animatè te la. Tout bagay te fini. Men sanble bif la ap rekontinye ankò. M pa vin pou lapè mwen menm, m pa konnen. Si bif vle kontinye, kontinye, si bif vle kanpe, l kanpe. Ase nou menm nan Deta News nou menm, nou nan mòd nou apa la, nou menm, e nou pa takinen pèsòn. Nou nan mòd nou apa, nou fè sa nou vle, nou granmoun, nou chèf prèl nou. Nou chèf prèl nou pa bò isi. Nou tande gen nèg ki di konsa, l ap flite grenn. Nou menm n ap rache grenn nèg isi. Rache n ap rache grenn nèg. Ah yeah man, se te ansanm avè w Jay Deta News. E Dadou D-Wise kòmanse bagay yo, se bagay yo pa ka fèt konsa. Se pa lè w gen kòb nan men w pou w ap kanpe devan djaz, pou w ap di sa se djaz pa w, moun pa ka manyen, moun pa ka fè se. Non, e animatè w ye, gon jan pou fè bagay yo. Se pa lè w gen kòb nan men w sèlman. Epi tou Carel Pèd met granmoun sou ou. Se te ansanm avè w, RJ sou Deta News. Pa bliye like, subscribe, pataje videyo a fè yon lòt moun wè l. Baw!